La nou ansanm avèk Bòs Wiwi e nou konnen se dènye tounaj Amour Caché. E Bòs Wiwi di m kijan w santi w la e nou konnen ke se 9 epizòd, prèske 60 epizòd, nou konnen ke se pat fasil. E la nou nan dènye tounaj, ann di ke èske maryaj la ap fèt, èske l pap fèt, èske jodi a se maryaj ki pral fèt? Sèl sa nou konnen se dènye tounaj la. Donk, di nou kijan eksperyans lan te ye, kijan w santi w la avan w jwe la, donk di nou kijan bagay yo ye. So, pou m kòmanse, m ap salye tout moun ki pral gad videyo an, donk anpil love pou fanatik yo. Se gras avèk fanatik yo ki fè jodi a nou rive nan 60 epizòd, paske yo te toujou ba nou love lan, yo te toujou ansanm avè nou, akonpanye nou. E donk, m ap salye paran m tou ki toujou goumen ansanm avè m, ki di m kenbe rèv mwen, rete la, pa lage. E donk, jodi a la, nou nan dènye tounaj nou. Dènye tounaj nou, Amour Caché. Èske maryaj la ap fèt, èske l p ap fèt ou pa? Kèt, rete swiv. M p ap ka di l. Ann balanse toujou pou kesyon videyo. Men kijan sa te ye? Èske te gen anpil fatig? Nou konnen ke anpil epizòd, de premye a 59 epizòd, se pa fasil. Bon, se pa fasil, se pa fasil. Se pa fasil, donk mwen menm m te antre nan 44 epizòd. M kwè ke m te antre lè ke m te vin ede, m te vin bay Santos kout baton an. Donk, sa te fè kè m kontan anpil pou m te viv nan fanmi Amour Caché. Donk, jounen jodi a, n rive nan 60 epizòd, m se vrèman kontan. Donk, m santi anbyans lan, m nan anbyans lan, menm jan ak fanatik yo, m toujou ap veye epizòd yo. Lè ke mesye yo pa lage l, m konn plenn, m di, mesye, sa n ap fè la? Dat sa n poko lage epizòd? So, m kontan anpil. Bon, sa ki sa? Bon, sa ki sa? Pou ki bagay m poko fin balanse m ap vini? Kisa w gen pou di m ankò, Wiwi? Kisa w gen pou di m ankò? Aprè de salmanasa w sot repete la ankò. Donk, n ap di anpil fanatik mèsi paske yo chwazi ba nou love la e y ap kontinye ba nou love la. Se poutèt sa ke nou chwazi fè 10 epizòd Nwèl. Donk, pou n di yo mèsi. Mèsi avèk Tchaka News TV tou. Baww! Yes. La nou gen, nou ansanm avèk aktè prensipal a pwojè a, donk èske ap gen maryaj, èske pap gen maryaj, repetan, nou pa konnen. Men yo te ka di nou, la nou nan fen Amour Caché, nou nan dènye tounaj la, e kijan eksperyans lan te ye bwòdè? E avan tou map salye tout fanatik Amour Caché yo. M konnen gon pakèt fanatik fidèl avè nou. Se youn nan rezon tou nou menm, nou toujou fè sakrifis, nou toujou bay le meilleur de nou menm jis pou n toujou kenbe atansyon fanatik pa nou. Donk, se yon bèl eksperyans e dabò e pou sa m la jodi a, pou maryaj la. E m panse ke nan non Granmèt la, nan non staff la, avèk fòs fanatik nou yo tou, tout bagay ap pase byen. Kidonk la, nou pral start, nou pral fè tout bagay yo e m vle pou nou tout branche, paske sa k pral fèt jodi a, li p ap piti menm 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 menm. Sa k pase la? Li p ap piti menm menm. YouTube la pral chofe, nou pral krake sa. E nou li ye, e ti mamos li ye. Ou konprann? Nou pral fè lòbèy. Ou konprann? E nou li ye nan moman l pa lòt. Donk, se dènye tounaj, se yon bèl eksperyans. Ki dènye mo w ap di a fanatik fidèl Amour Caché yo e fanatik malad replikan yo? Bon, dènye mesaj m ap fè pase epi pou fanatik yo. Toujou rete swiv chanèl la ki se Tchaka News TV paske se pou nou nap travay, se pou nou nou egziste, ou konprann, donk pa lage nou, nap bay yon ti brek pou fèt la, aprè sa 2022 a li pap dous menm, di moun yo aranje yo, paske travay la, travay la pa fèt, m kwè, m kwè nan staff la, bon bagay. Bon bagay. Ok, la nou avèk Derry, Derwin ki ta sipoze parenn maryaj la, men kounye a èske ap gen maryaj? Nou pa konnen. Donk Derwin, fè yon ti pale avèk fanatik yo, di nou kijan eksperyans lan te ye. Amour Caché, 59 epizòd, Derwin an bèt, byen pase. Donk kijan eksperyans lan te ye? Pale avèk fanatik yo. E m ap salye tout fanatik Amour Caché yo, ki fidèl yo, ki toujou ap swiv feyton an depi nan premye epizòd jiska lafen. So, pou m byen di, se yon bèl eksperyans pou mwen menm, paske m te patisipe nan feyton sa, se yon bèl feyton ke m p ap janm sispann kontan. So, mwen kwè tout moun ap wè tout bagay yo deja, jan ke m frape nan feyton an, jan ke m ap depoze, jan m act tout bagay. So, se yon bèl eksperyans pou mwen. 5 sou 5. 5 sou 5? Ou vle l plis? Wi. 1000 sou 1000. Apre sa, kòman travay yo? Ah, mwen panse, nou la n ap gad bagay yo. E pa sèl travay yo pou fè, fò travay nou tou. E mwen pou ki fè l. E ou konnen m gen bagay. Fò m di w. Apre sa. M ap di w nèt. Fè pil bann stupid devan lakay mwen. Anplis sa, li pretann konsa fò l al depoze yon plent pou Fabio bagay. Kèt bagay sa menm, bagay sa yon pwoblèm li ye menm. Bagay Fabio sa, Fabio, Fabio, chak jou Fabio menm. M tou, m tou, defwa m di m di kanmenm fòk li pote yon solisyon avèk bagay Fabio sa. Ay si w gen madanm fòk w ap viv alèz avè l menm. Donk, ki dènye mo w ap di a fanatik Derwin yo ki te renmen Derwin nan pwojè a e ki renmen Derwin nan lòt pwojè yo ankò? Donk, ki dènye mo w ap di fanatik yo e kisa k gen nan wout? Èske yo pa jwenn yon pi bon Derwin? Di nou, pale avèk fanatik yo. E m ap di fanatik Derwin yo, so m renmen nou anpil. E m ap toujou travay pou nou tou. Lè m ap jwe, m ap met plis volonte, plis aksyon se de tout sa m ap fè nèt. So, m panse ke n ap jwenn Derwin nan pi move nan lòt feyton ki pral soti yo. Paske nou gen anpil bagay dèyè, paske gen anpil bagay nou pral lage, tout staff la pral lage nan mwa k ap vini yo la. Tann li. Èske n ap jwenn yon Derwin Fara ankò? Ah, m pa konnen non sa. Sa se pou entèwogasyon. M pa konnen. M ta swete sa tou wi. Ebyen ok, mèsi Derwin. Nou nan espas dènye tounaj lan la, e se yon bagay ki fèt souvan non, men la, se yon bagay ki fèt souvan ditou, men la ta sanble gen 2 mesye la, kiyès yo ye? Oh gen youn se Diwens, non moun se Diwens ki la, non nou pa ka rate okazyon sa, se Diwens ki la, se Diwens Drop Beats ki la, Ou vin pran m, ou vin pran m kanmenm. Se Diwens Drop Beats ki la. Donk, Diwens di nou kijan eksperyans lan te ye, ou se alafwa kameramann pwojè a, kameramann nan, e bon youn ladan yo, epi ou se asistan reyalizatè tou. Travay la enòm. Donk, di nou kijan eksperyans lan te ye. Bon, m panse ke se premye fwa tou. M ap parèt devan kamera a? Wi, bon, ou devan kamera a, pou moun yo konn kiyès ki. Non, men bagay moun yo byen wè m, moun yo byen wè m. Yo pa wè vizaj la, vizaj la toujou ap kache dèyè kamera. Ban m fè yon ti pale avèk nou. Ya Diwens, 59 epizòd, depi nan kòmansman ou la, donk pataje eksperyans sa avèk fanatik yo. Fè yon ti pale avèk nou Diwens. Ok, bonjou, bonswa tout moun. Deja pou moun ki pa konnen m yo, Amos deja di l, non pa m se Diwens. M se non sèlman kameramann e reyalizatè, bon, mwen ta ka di e asistan reyalizatè, piske Amos se reyalizatè prensipal pwojè Amour Caché a, mwen menm se asistan reyalizatè sou li. E m jwe wòl kameramann tou. Se yon plezi pou m fè yon ti pale avèk nou ki pa fèt kòm dabitid e gen anpil moun ki pa vrèman konn Fò di tou, ou patisipe nan ekri pwojè a tou. Pafwa ou bay anpil, anpil, anpil ide. Donk se yon kolabo anraje. Yeah, donk nou patisipe an swa, m ta ka di, se tout mwen menm anfèt. M pa pral rezève yon pati de mwen pou m di ok la, m retire yon pati m pou m. Pwojè a se pwojè nou. Nou. De aktè yo, a reyalizatè, wi, se yon ekip. Se yon ekip li ye. Anfèt, youn nan bagay ki make m pandan tout pwojè a, se reyalizasyon pwojè a anfèt. Paske lè nou wè pwojè rive avèk 59 epizòd pou yon pwojè, se pa osi fasil. Anpil travay, nou pran anpil frap tou, fò n pa kache di l, nou pran anpil frap, men youn nan bagay ki toujou ase enpòtan e ki toujou enpòtan, se ke se pa paske w pran frap ou pa ka kanpe. Non, se pa sa. Nou pran frap, nou rekanpe ankò. Sa vle di lè nou pran, lè chay la tonbe nan men nou, nou di ok, fòk nou bese la pou nou remoute, pou nou pran l, pou nou leve ankò. Donk se toujou konsa, mwen menm, Amos e tout ekip lan tou, nou toujou ap bat pou, anfèt, nou pouse travay. Paske fanatik yo vrèman ap wè yo, men yo pa vrèman konn ki efò ke n ap fè nan mande epizòd. Dèfwa nou konn fè 7 jou n pa lage, men se pa fòt nou. M konnen sa, m konnen, m konnen m soufri anpil pou pwojè Amour Caché a. E youn nan bagay ki pase tou, fòk mwen di l, e pwojè Amour Caché a, li se premye pwojè ke m patisipe ki vrèman fè kòmsi gon bagay, gon bagay ki sòti de mwen ki si ekstraòdinè, fò m di l. Se yon pwojè lè m ap choute l, m toujou gon bagay nan mwen k ap di, men sa pou fè, men sa pou fè. Kòmsi se yon koneksyon, se yon pafèt koneksyon ki gen antre mwen menm pèsonèlman ki choute pwojè a avèk lòt kameramann toujou ke yo pral jwenn kredi an toutalè. Kòmsi se toujou yon koneksyon m genyen pou pwojè sa. Sa vrèman fè m plezi pou m patisipe sou li e pou m bay meyè de mwen sou li. E menm nan maryaj lan la jodi a, m pral bay tout mwen menm ankò pou m ba nou chout maryaj sa a. Bon, si maryaj la fèt. Bon, de tout fason, men sa ki enpòtan mezanmi, nou pa ka kite Replikan avèk Yanick ap viv nan fònikasyon. Moun sa yo fè twòp peche. Donk, fòk, anfèt, nou marye moun yo de tout fason nou pa ka marye yo. Nou pa ka pa marye yo jodi a. Y ap marye e fòk yo marye. Nou p ap kite yo viv nan zye sosyete a oubyen nan zye fanatik yo konsa la, pou Yanick ansent. Bon, ok, kounye a, di Wens, ki pi bèl Moman? Wi, ki pi bèl moman pase nan tounaj feyton sa? E ki leson w aprann? M pa konnen. Kisa k rete nan tèt ou? E, kèt. Yo vrèman anpil, souvni yo vrèman anpil wi, sou pwojè sa. Men moman ki plis make m yo, ann tounen dirèkteman nan, paske gen plizyè moman ki make m. Premyeman, se kòmansman pwojè a, jan nou te kòmanse pwojè a, ok, youn nan sousi ke m ta fè, paske la se sa ta pral premye pwojè ann di Mesye Amos, Daniel Michel ta pral nòmalman ekri epi nou ta pral fè avanti sou entènèt la avè l. La nou te, m te toujou gon ti deta di gad èske fanatik yo pral apresye pwojè sa reyèlman? E la se toujou pi bèl moman m a chak fwa tounaj yo. Pou mwen se m di ok la, men kisa m anvi fè aprè m fin gade sèn, m di ok men kisa m vle fè. Se toujou pi bèl moman. Aprè sa gon lòt moman ankò ke nou te pase ki vrèman bèl, se te maryaj dènyeman Stéphanie avèk Replikan. Wou! Mezanmi! Òganizasyon maryaj sa pat fasil e antre parantèz m te fè yon bèl wout apye avan maryaj la paske m te al nan preparasyon nan soufle blad a medam yo. Paske m bay tout mwen menm, lè m di m bay tout mwen menm nan tout bagay nèt. Bò figi w anfle. Egzakteman, nan soufle blag, paske fòk nou te fè dekorasyon e pa t vrèman gen moun, donk mwen menm m di ok fòk m ale pou m al soufle blag yo avèk medam yo. Sa te vrèman fè m plezi. Men moman maryaj sa a, lè m fin chita m ap gade take yo oubyen pandan moman maryaj lan tou, feeling nan te vrèman bèl. Epi aprè sa, gen lòt bèl moman. Men sou sa m pral dirèkteman fokalize se jodi a la. Si gen yon moun asistans lan gon bagay ki vle di? Men lè yo poze avèk maryaj sa. Talè, m pa konprann ou pastè. Sa fè pati de. Non, maryaj mwen an pa gen bagay sa. On poursuit, monsieur. Stéphanie, sa fè pati de liturji a. Monsieur, on poursuit. Stéphanie, sa fè pati de liturji a, ok? Si gon moun asistans lan ki gon bagay li vle di, li opoze a maryaj la, ke l fè l kounye a. Si pa fè l kounye a la, Lòt ka fè l ankò. Donk, sa fè pati de seremoni an. Ok, Stéphanie? Èske pa gen yon moun ki gen yon bagay li vle di, ki opoze? Sa ki gen, mesye? Nou gen yon bagay pou di? Yo pa gen anyen, mesye. E Stéphanie? Se avè yo m adrese. Èske w gen yon bagay pou di jenòm? Non, non. Ok. E nou menm madam? E nou, nou pa rantre di? Se fen maryaj Amour Caché ki se dènye. Se fen epizòd la, fen feyton an. Fen feyton an. Alò men dènye sèn nou te rete a ki se maryaj lan jodi a nou pral choute l la. Menm si m pa konn sa k pral pase. Nou poko konn sa k pral pase men mwen menm kamera poko nan menm men sèlman m prepare pou m fè anpil bagay. Se garanti m prepare pou m fè anpil bagay, se la, se kote m ye a la, se travay mwen an, se kenbe kamera ki vrèman pi bèl moman m ta ka pase chak jou avèk Amour Caché. Menm lè m toujou bay kredi pou lòt pwojè ke m patisipe yo, wi, antank reyalizatè oubyen antank kameramann, m toujou renmen pwojè sa yo. Men, sa, gade, Amour Caché. Se kè w. Alèz. Mèsi anpil fanatik yo, se te yon plezi pou m te pale anfèt, pou m te fè konesans ak vizaj sa ke nou nòmalman wè chout li men n pa vrèman konn pyès li. Se te yon plezi pou mwen. Epi n ap pale yon lòt fwa paske mwen menm avèk Dany fòk nou fè yon ti pale nan fen epizòd la. E pou n vrèman ka di moun yo kisa k pase, kòman sa te ye pandan moman yo, e a ki santiman tou nou pral kite pwojè sa a fè wout li, menm si l fini a 59, men l ap sou YouTube la. Dakò? Mèsi anpil tout moun, epi enjoy epizòd final la. Nan machin, ou konn sa fè m pa fout trangle w la. Eh! Avanse m pale w. Kiyès ki Youni an? Men oh, kòman. Pa manyen m, kiyès ki Youni an? E ou pa wont w ap gade m nan je? Epi fout je w atè, sanwont. Kiyès ki Youni an m mande w? Mete kamera sou Li trè spontane, sa k ap fèt la trè spontane. La nou ansanm avèk Yanick, se dènye tounaj Amour Caché. Yanick, ou gen kamera sou ou. Yanick, di nou kijan eksperyans lan te ye. La nou nan dènye tounaj Amour Caché. Pale avèk fanatik yo, di nou kijan te viv eksperyans sa. M ap di bonjou, bonswa avèk tout fanatik fidèl Amour Caché e fanatik Yanick tou. E pou m pale de eksperyans lan, se yon bèl eksperyans li ye, ok. Malgre sitiyasyon peyi an, m fè yon bèl eksperyans. M nan pi bon gwoup ki gen nan Milova Prodz, ok. Donk m avèk fanmi m, nou tout konnen sa l ye deja, n ap travay di. Donk eksperyans lan vrèman bèl, m renmen l. Ok. Donk, vwala. Pa gen lòbèy? Lòbèy nèt. Èske maryaj la ap fèt, Yanick? Kòman pou l pa fèt la? Si Stéphanie pa vle l ap kouche bò kote l. Al di Fabio sa mwen, gen polis nan zòn nan. Donk, kisa w ap di a tout fanatik Amour Caché yo epi tout fanatik malad Yanick yo? M ap di tout fanatik mwen yo e tout fanatik Amour Caché, tout fanatik Tchaka News TV, byen antandi. Yon gran mèsi, ok, san nou nou pa t ap rive la e san nou nou pa t ap gen ankourajman pou n kontinye travay lan. M ap di nou toujou sipòte ekip lan, ok, e nou gen mesye Amos k ap fè yon bèl travay, ou konprann, reyalizatè nou k ap fè yon bèl travay. Donk, m panse ke gen anpil bèl bagay ki pral vini sou chanèl lan, e si w gen pasyans, e si w renmen nou tout bon vre, kontinye abòne avèk chanèl lan, pataje, like, kòmante, epi. La! Ayayay! Men sa m t ap di a, kounye a, jan m wè madanm sa kanpe la, li pral chache zo anndan kalalou. Eeyy! San pral koule. Malaïka Stéphanie 3 Depi l pa wont pou l di m se fwote yo ta fwote avè l. M panse yon jou kanmenm w ap jwenn yon moun ki renmen w e ki konn enpòtans ou. Yanick. M pa konprann ou. Sa w ozo fè m la? Sorry. Eskize m. Eskize m. Mil eskiz.